Bonjou, bonswa medam mesye, se yon plezi pou ke mwen la pou m kapab prezante n videyo sa ki baze sur dwòg, se prevansyon kont la dwòg. E moun k ap prezante w videyo sa se Cosmopolite Robenson. E Cosmopolite se quelqu'un qui voit tout en bien pour le monde, pourquoi pas pour le mal. E toudabò, m vle pale nou de UJTN. UJTN se Union des Jeunes Talentueux du Nord, ki se yon twoup teyatral kote ke nou aksantye sur sinema, feyton et autres. Donk nou gen yon videyo de sansibilizasyon kote ke nou pral lanse trè byento. E m konseye chak grenn moun k ap gade videyo sa pou yo kapab ale sur YouTube pou l al abòne a chanèl nou. Ale sur Facebook pou al like e abòne a paj Facebook nou. Donk, jodi a nou pral pale de dwòg, se prevansyon kont la dwòg. Kisa dwòg la ye? Nou di dwòg la se yon sibstans natirèl ou chimik ki kapab chanje konpòteman, fason yon moun panse, fason yon moun aji. Dwòg la se yon sibstans nwizib a bon fonksyònman mantal, eksetera. E donk, kategori dwòg ki genyen. Genyen 3 kategori dwòg. Genyen dwòg eksitan pou kategori, kategori eksitan, kategori depresan e kategori alisinojèn. Men jodi a nou pral wè sèlman yon sèl kategori ki se eksitan. Kategori eksitan yo, kisa yo fè w? Lè ou pran yo, yo fè w santi w trè fò, sètadi ou ka fè nenpòt bagay. Ou aji tankou yon gouwou. Men kategori dwòg eksitan, li divize an 2, ki se dwòg primè e dwòg segondè. Dwòg primè a se kokayin, anfetamin epi krak. Kokayin, anfetamin epi krak. Dwòg segondè yo se tabak epi kafe. Nou pral wè kisa anfetamin yo ye. Anfetamin yo, lè ou pran yo, yo fè ou rete je klè. Sètadi, si ke ou pral pase yon nwi, ou ta renmen pa janm fatige, ou kapab pran, sètadi ou pran anfetamin yo. Sa ki kapab pèmèt ke zye ou rete klè. Genyen kafe, nou konnen kafe se yon dwòg popilè, kafe ke anpil moun, anpil moun konsome. Ebyen, kisa kafe fè kòm dega? Kafe fè w ba w, nou di kafe fè w pèdi somèy, li bay tèt fè mal, sitou si ou pran l an gran kantite. Nou di kafe, li fè w renmen enève fasil, wi, sitou si ou pran an gran kantite. Men genyen 3 tip de kafe, gen kafe ki an kakawo, gen kafe ki an sik e kafe ki an madelèn. Ebyen, sa k pi bon an se kafe ki an sik la. Paske 3 tas kafe pa jou, kafe an kakawo, se danje. Ann wè tabak. Tabak, gen tabak an poud, gen tabak an pay. E kisa tabak fè kòm dega? Li bay kansè poumon. Nou di tabak bay kansè poumon, li bay kansè bikal, e moun ki fimen tabak, si w chita bò kote yonn nan moun sa yo, menm jan moun nan ap ekspoze a, se konsa tou w ap ekspoze tou. Paske pwoblèm lan, se lafimen. Nou pale de tabak, nou pale de kafe, nou bay dega ki kapab genyen. Mentenan, ann wè kokayin. Kokayin, li fè w pa gen apeti. Li fè w pèdi dlo ki nan kò w. E lè w pran kokayin, sa ka fè w mouri, ou ka mouri sibitman. Sibitman ou ka mouri. Se sa kokayin, se konsa. Ann wè dega krak. Krak ogmante batman kè. Li fè w transpire san rete. Sètadi w ap sye san rete. Ebyen, kisa krak la fè? Li fè somèy ou long. Sètadi lè w pran krak, li fè somèy ou long. Men krak la an jeneral, kisa l ye menm? Se lè w fè melanj kokayin avèk bikabonat. Lè w fè melanj kokayin avèk bikabonat, li ba w yon bagay ki rele krak. Nou di, nou pale de dwòg, kategori dwòg eksitan, ki genyen ladan l dwòg primè e dwòg segondè. Dwòg primè yo se kokayin, anfetamin, krak e dwòg segondè se tabak epi kafe. Vwala, se la n ap rete pou jodi an. E nan pwochèn okazyon n ap genyen e lòt kategori dwòg yo ki se depresan ou alisinojèn yo. Donk, e moun ki t ap sèvi w la se Cosmopolite Robenson e kameraman nou ki se Max Charles e Judenelson Saint-Ilmont. Deja, mwen remèsye nou, pa bliye al abòne a chanèl YouTube nou ki se UJTN, se Union des Jeunes Talentueux du Nord. Merci, merci à vous, merci.